bonswa, byenvni sou kanal mwen Angela Jasmin an. Ou menm ki abòne deja, mwen di w yon gran mèsi. Ou menm ki poko fè sa, tanpri fè sa pou nou. Li enpòtan anpil. Ban m yon ti like, lè w ap gad videyo a, ban m yon ti like, abòne, pataje l, tanpri. Epi tou sonje peze ti klòch lan pou lè m lage nenpòt videyo a pou nou kapab jwenn li dirèk. Dakò? Jodi a la m vin ak yon ti resèt trè senp pou nou. Ann al fè resèt la. Dakò? Resèt mwen gen jodi a se yon pen. Yon ti pen trè senp mwen pral fè. Ok. Men, sa se yon nan bòl la. Sa se dlo pou m fè pen an. Dlo sa mwen mete dlo a kèd, dakò? Mete l fè yon ti cho tou piti. M pa kite l pou twò cho, men si pou dwèt ou ka pran l, dakò? Dwèt mwen menm pwòp. Sa se yon ti sik m ap mete, avèk lwil m ap fè l. Sa se ledven an, yon grenn ze, farin, avèk yon ti sèl m ap bezwen. M poko pran sèl la, m ap pran sèl la talè. Dakò, nan bòl la, m vide dlo a. Vide dlo a nan bòl lan. Kounye a la, m pral mete ledven an. Waw! Eskize m, mezanmi. Mete yon kiyè ledven byen plen. Yon kiyè ledven. Vide lwil lan. Ok. Mete 2 kiyè sik. Mete 2 kiyè sik. Youn, de, 2 kiyè sik, demi kiyè sèl m ap mete. Ok, demi kiyè sèl. Kiyè sik, 2 kiyè sik, demi kiyè sèl. Dakò, kounya la, brase yo la pou m fonn ledven an. Dakò, kounya ledven an fin fè bagay, kounya m pral kase ze a lage ladan. Kase ze a ladan. Ok. M met farin nan. M ap brase farin nan ladan. Farin nan pa gen anyen ladan non, m pase l kanmenm. Dakò? Ok. Kounya la, se mete l sou tab la. M te gentan prepare tab la deja. M te lave tab la deja, ban mwen. Dakò, depoze farin nan. W ap fè pen, w ap fè chèlbè. Epi se farin w ap bat, tout fason, fò w mete men w ladan. Pa gen chèlbè ladan. Sa pa gen bwòdè. Dakò? Ok. Ok. Bat farin nan la, byen bat li, byen ba li, byen rale l sou tab la la. Dakò? Wouyy! Farin nan prèske bon la. Li yon ti jan kole nan men m toujou, m ap mete yon ti kal farin ladan. Dakò? Ti kal farin tou piti, wi, pa konn sa anpil non. Lè w ap fè pen an, depi w fè pat la di, konsa pen an ap rete rèd, w konprann? L ap rete rèd, pat la oblije do sipoze konsa, w wè? W wè l pa kole nan men m kounya? M ka apèn mete farin, bagay la m pase l tou piti. Wè kijan l ye? Pat la sipoze konsa. Sipoze konsa. E pat la. Mwen jan pat la soti bèl, mesye, medam, mesye, dam. Wè jan pat la soti bèl. Men m pa kole ladan l ankò, wè. Ok, li bon kounya. Kounya m pral mete l nan yon bòl. M pral mete l nan yon bòl pou m kite l pou l leve. Ok. Mete l nan bòl, mete yon ti kal farin nan bòl lan pou l pa, pou lè l leve pou l pa kole nan bòl la twòp. Ok. Nou wè li? Ok. Lè l fin leve, l ap double. Ou wè gwosè li? Lè l leve, l ap double. Ok? Ebyen dakò, n ap tounen talè. Mwen mete l leve, m ap kite l fè yon 30 minit pou l leve. Lè l fin leve, m ap tounen ansanm avèk nou. Dakò? Ok, m tounen a pen an. 30 minit pase. Ou jan m te mete l, m mete l anndan yon sachè. M mete l anndan yon sachè, m byen mare sachè a. Epi tou, m dekouvri l avèk yon napon. Dakò? Ok. Pen an leve trè, gade. Chak jan byen leve. Mwen jan byen leve. Mwen byen leve la. Kounya la, m pral mete ti kal farin sou tab la pou m ka fè fòm pen an. Dakò? Ou fè pen an fòm ou vle. Fòm ou vle ou fè pen an. Dakò? Ok. Pen an, men farin nan. Atann. Jan farin nan byen leve, se konsa l sipoze ye. Dakò? Ok. Ala m pral fè fòm pen. M pral fè de gwo pen. Non, m ap fè twa pen pito. Fè twa pen. Ok. Fè twa pen. Ok, sa la. Bon, boutèy la, m te mete boutèy la prè. Boutèy la tou pwòp, wi, mezanmi, tou pwòp. Ok. Lè gentan prepare nèt la. M pa gen machin ki pou moulen farin nan. Moulen nan boutèy la. Dakò? Lè ou byen pase boutèy la sou li, jan l pa ka pa byen moulen. Ok. Ok, moulen farin nan. Jan m fè l. Ok. E moulen farin nan. Ti pen sa pral ka pa soti byen fen. Ok. M ap fè fòm pen an kounya. Mwen jan m pran, m pran pwent lan. E tou m vire l konsa. Ok. Ok. Men gwosè m fè l la. Dakò? Mete l nan plato a, aprè sa m pral fè lòt yo, lè fini m ap montre w kòman yo ye. Dakò. M pral fè lòt yo kounya. Ok, mes amours, men pen yo, men jan m fè fòm pen yo. Kounya m pral mete l fè yon 15 minit ankò pou l fè yon ti leve, pou m ka mete l nan fou an. Tan sa m pral m mete fou a, m pral mete fou a cho. M pral konekte fou a, dakò? Mwen kouvri l la, kite l fè yon 15 minit ankò. Mes amours, men pen an, dja li gentan leve. Mwen li simen yon ti dlo ladan tou piti, ou wè. Mete yon ti dlo sou li pou l pa twò sèch. Dakò? Dlo a ap ede li pou l pa twò parèt twò sèch. Ok. Sa se yon ti dlo li ye wi. Dakò, m pa mete anyen ankò, sèl dlo a m pase sou li konsa. Mwen m pral mete l nan fou a. Ok? Lè l sot nan fou an, m ap vin avè l montre n kòman pen an sòti. Ok, la, apre 15 a 20 minit, pen an sipoze bon. Lè nou mete l nan fou an, e kou nou fin mete l, nou wè l kòmanse fè yon 10 minit, nou desann dife a. Desann dife a pou l pa sote. Konprann? Nan lè nou fin desann dife a pou l pa sote. Apre sa, lè nou wè l kòmsi prèske kuit, nou fè yon ti moute l ankò pou pen an ka pran bèl koulè. Dakò? Enben oke. Wè mes amours, kounye a la, pen an kwit. Cho la. Pen an kwit. Men kòman pen nan sòti. Ok, men pen an. Wè jan pen yo byen bèl la, wè ti dlo an mete sou li a gen l ba l yon bèl ti koulè tou. Li pa parèt. Wè jan pen an sòti mesye, mezanmi. Vire l pou m wè jan l soti, li kole. Men ni, men jan pen an ye. Men jan pen an sòti, nou wè l. Nou wè jan ti pen an byen bèl, mezanmi. Byen bèl, byen nòmal, ok. Pen an, men jan pen an sòti, men ni, nou wè pen an. Byen bèl, byen nòmal la, ok. Bon bagay. Nou bezwen fè yon ti pen konsa. Wè, li pa di, wè jan l mou, wè. Li pa di, byen nòmal, byen fen. Ok. Sa m te gen pou nou jodi an. Mwen di nou mèsi pou pasyans nou, mèsi pou tout bagay, ok? Ebyen, m pral mete ti pen sa yon ti bè la, konnen l tou cho la, yon ti bè, m pa gen zaboka. M pral manje l yon ti bè la, byen nòmal la. Mwen m pa fè l avèk kilo farin nan. Yon kilo farin mwen te achte, m fè l a yon bon valè, m kite ti kal sa ladan l, dakò? Ok. Mwen di nou mèsi anpil, babay, n a wè nan lòt videyo, ok? Bye.